Bonjou, bonswa fanatik mwen yo, sa pral depan de lè nou pral gade videyo an. Jodi an mwen vin pale nou de Ayiti ansanm avèk Sendomeng. De peyi sa yo, kijan yo fonksyone e kisa ki fè peyi Dayiti li menm li toujou ap tonbe nan tou e kisa ki fè peyi Sendomeng li menm li toujou plis avanse ke peyi Dayiti. Ebyen avan ke nou rantre nan videyo an, m remèsye nou anpil, nou tout, nou tout ki toujou sipòte, ki toujou abòne, ki toujou kite yon kòmantè anba videyo an, m remèsye nou anpil, anpil, anpil pou sa. Ebyen videyo jodi an, mwen pral pale nou de 2 peyi sa yo, kisa ki fè Ayiti li menm li pa janm kapab avanse? E kisa ki fè Sendomeng li menm li toujou pi devan ke Ayiti e li toujou fè anpil pwogrè? E yon lòt bagay ankò, Èske Sendomeng jwenn plis èd ke Ayiti oubyen Ayiti jwenn plis èd ke Sendomeng? Bon, nan videyo an mwen pral rakonte nou tout bagay sa yo. Ebyen, nou pral pran pou Sendomeng an premye. Sendomeng li menm, sa k fè li menm li plis avanse mil e mil fwa ke Ayiti, pase Sendomeng li menm li gen yon bon gouvènman. Kisa ki yon bon gouvènman? Yon bon gouvènman se lè ke prezidan li menm li pase yon lòd epi tout moun ki anba l yo, tout moun ki dèyè l yo, yo asepte ansanm avèk sa ke li di a. Sa vle di se pa tout bagay li pral di, yo pral asepte, men tout bon bagay yo k ap bon pou pèp lan, k ap bon pou peyi an, ebyen tout moun ki anba l yo, moun sa yo yo menm, yo vote pou li. Men, pou peyi Dayiti li menm, li pa konsa. Lè ke prezidan li menm li deside pou yon bon bagay, ebyen tout moun ki dèyè l yo, tout moun ki anba l yo, se pòch pa yo y ap kontwole, ebyen yo pa vote avèk sa, kontra sa li menm, li pa janm kapab pase. Men pou Sendomeng li menm, depi ke se yon bon bagay k ap bon pou peyi an, k ap bon pou pèp lan, ebyen tout moun ki anba prezidan yo tout vote, yo tout asepte avèk sa pou peyi an li menm pou l kapab mache. Ebyen sa vle di nou pral pran kounya pou de travay. E kiyès ki fè plis gwo travay Sendomeng, kiyès ki gen plis gwo biznis Sendomeng, e ki moun tou ki fè plis gwo pwogrè Sendomeng. Ebyen sa vle di nan tout gwo biznis, tout gwo pwojè sa yo, se pou kiyès yo ye? Ebyen, sa vle di Sendomeng li menm, li gen sekirite. Ebyen, depi yon peyi gen sekirite, ebyen ap gen anpil moun ki soti lòt kote vin fè gwo biznis, vin mete gwo magazen, vin fè anpil gwo travay nan peyi an. Pase yon si pa egzanp, e pou Sendomeng gen Chin, gen Ajanten, epi gen lòt nasyon ankò ki gen anpil gwo biznis. Menm Ayisyen tou gen anpil gwo biznis Sendomeng. Ebyen sa vle di, moun sa yo menm lè yo gen biznis Sendomeng lan, èske yo pè pou biznis yo genyen an? Non. Poukisa? Pase yon peyi ki gen sekirite, biznis lan li menm li asire, e yo peye asirans yo nòmal, ebyen avèk sa, anpil moun, anpil moun jwenn travay pou yo fè. Tout dominiken yo, yo travay ansanm avèk lòt nasyon, e lòt nasyon menm, yo kreye anplwa, yo kreye biznis, e prezidan li menm, li mete travay leta. Travay leta se kisa li ye? Ou menm ou ta byen konnen kisa k travay leta. Ebyen, travay leta li menm, li mete konpayi. Li mete konpayi leta pou fè anpil gwo travay, e li fè anpil bèl wout, li fè lopital leta, li fè yon pakèt lòt bagay. Li fè kote pou timoun ki pa gen fanmi yo, e òfelen, òfelin yo, li fè òfelina, ou konprann? Avèk sa, peyi an li menm, l ap avanse. Imajine w, yon peyi ki gen òfelina, sa vle di tout timoun ki nan lari ki pa gen manman, ki pa gen papa, ebyen, Leta li menm, li pa kite tout timoun sa yo nan lari an, li pran timoun sa yo, li ankadre yo, li mete yo nan òfelina, ebyen li ankadre timoun sa yo pou pi devan. Èske peyi Dayiti li menm li genyen l? Bon, m gen enpresyon li pa genyen l. Pase imajine w gen anpil timoun ki an Ayiti, sa k ap siye machin, sa ki gen paran yo mouri, e sa ki pa gen pèsòn. Imajine w si peyi Dayiti li menm li te gen yon Leta, ebyen timoun sa yo yo menm yo t ap pran yo pou yo ankadre timoun sa yo pou pi devan, pou timoun sa yo yo menm pou yo pa vin sèvi peyi an yon pèsekisyon, pou yo pa vin fè yon gwo zak nan peyi an, pou yo pa vin tankou yon gwo bandi sa yo kounye a k ap kenbe zam, bandi k ap fè dega, ou konprann? Ebyen, se yon pakèt moun ki pa t jwenn ankadreman depi lè yo te piti. E tou, akoz de peyi Dayiti li menm, li pa gen travay, ebyen kisa pou moun nan fè li menm, moun nan oblije l al rantre nan sa ki pa bon, l al rantre nan sa k pa sa. Ebyen, sa vle di, prezidan ayisyen an li menm, kisa li ta dwe fè? Pase lè ke yon peyi, pou peyi a avanse, premyè bagay pou peyi an genyen, fòk peyi an gen lopital. Depi peyi an gen lopital, avèk sa peyi an li menm, si ke yon moun malad, moun nan li menm l ap kapab jwenn swen nan pwòp peyi l. Li p ap peye yon goud pou sa. Bon, si pa egzanp, tankou pou Brezil lan la, depi yon moun ou malad, li te mèt te lè l ye an, w annik rele anbilans, yo vin chèche w lakay ou dirèkteman, yo al lopital ansanm avèk ou, ou pa peye yon goud. Èske peyi Dayiti li menm li genyen l? Non. Èske peyi Sendomeng li menm li genyen l? Wi. Ebyen, se sa ki fè peyi Dayiti li menm, li toujou ap tonbe nan tou. Èske nan moman sa a prezidan Jovenel Moïse li pa travay? Wi li travay. Li fè anpil gwo travay. Men, sa vle di gwo travay li fè an, li fè yo an reta. Sa k fè l fè yo an reta? Pase pou konnya, Jovenel Moïse pale de kouran 24 sou 24. Depi lè l te moute sou pouvwa, l t ap pale de kouran 24 sou 24 la. Li t ap pale de tout moun prepare bòl nou, e nou pral manje bannann, nou pral manje sesi, nou pral manje sela. Ebyen, depi ke li te sou pouvwa, tout lè, tout tan sa l fè sou pouvwa, ebyen, kisa ki genyen? Se machin k ap boule, se manifestasyon maten, midi e swa, se moun k ap mouri. Bon, s on bagay tèt chaje, tèt chaje. Sa vle di, tankou lè ke yon prezidan moute sou yon pouvwa, fòk ou pran reskonsablite w. Fòk ou pran reskonsablite w pou konnen kisa w vin fè, kisa w pral fè e kisa w te pwomèt pèp lan. Pase yon moun pa ka annik rete konsa li moute sou pouvwa, li di l pral dirije, li pral fè sa l vle. Non, se pèp lan li menm k ap bay yon prezidan pouvwa, k ap bay yon moun pouvwa. Ebyen moun sa li menm, e kisa moun sa dwe fè li menm, depi ke w moute sou pouvwa, fòk ou òganize w nòmal, jis pou mete travay, pou mete anplwa, pou mete sekirite, avèk sa pou peyi an avanse. Imajine w nan peyi Dayiti, gran nèg pa gen valè, malere pa gen valè, polisye pa gen valè, ou te mèt te sa w te ye an, tout moun fè sa yo vle, tout moun aji jan yo vle, menm chofè machin nan li menm, li kapab nan lari an, li pakin machin li kote l vle, li fè sa l vle, moun pa kapab di l anyen. Èske peyi Sendomeng genyen l? Non. Ou gen yon kote dirèkteman pou kanpe machin ou. E gen yon kote ou kapab kanpe machin nan, w ap pran kontravansyon kòrèkteman e w ap peye amann kòrèkteman. Men, nan peyi Dayiti, pa gen bagay sa. Moun nan kouri machin li jan l vle, li fè sa l vle. Ebyen, sa vle di tankou pou peyi a avanse, tout lwa sa yo yo menm fòk yo ranpli, fòk yo konpli. Avèk sa pou peyi an li menm, pou l kapab avanse. Men si ke prezidan li menm, li pa mete tout lòd sa yo pou peyi an li menm pou l avanse, ebyen peyi a ap toujou tonbe nan tou. Imajine w yon si pa egzanp, anpil moun ki al fè biznis Sendomeng. E ke sa vle di moun nan li menm lè ke yon lòt nasyon kite peyi l al fè biznis Sendomeng, pase li konnen ke biznis li an asire. Nou konprann? Biznis li an, li p ap jwenn vakabon ou e manifestasyon ki pral boule biznis li, li p ap jwenn vòlè ki pral kase biznis li e vire tounen, ou konprann? Li p ap jwenn bagay sa yo. E gen sekirite 24 sou 24 nan peyi Sendomeng. Imajine w tankou pou Ayiti, imajine w e di ke gen sekirite, di ke gen polisye. E an menm tan, se menm polisye yo k ap fè malere abi, se menm polisye yo k ap manke moun dega, se menm polisye yo, dèske yo gon zam nan men yo, dèske yo sou pouvwa, yo pa respekte sitwayen, kit ou te gran nèg, kit ou te malere, yo krache nan figi w jan yo vle, yo ba w minòt san rezon, ou konprann? Sa vle di se yon peyi meli melo. Ebyen, tankou imajine w jis yon peyi pou l avanse, tout dwa sa yo, tout lòd sa yo, li sipoze ranpli nan peyi a. E sa k fè anpil nou menm Ayisyen, dè pafwa nou oblije kite peyi Dayiti, nou rantre Sendomeng, n al chèche lavi, n al pase mizè, menm si dè pafwa yo maltrete nou, nou oblije rete Sendomeng, poukisa? Pase peyi pa nou an, pwòp peyi pa nou an, jis li pa ofri nou anyen. E pase Avan yè mwen t ap gade nan yon stati yon jèn gason, yon jèn gason ki plen avni. Kounye a li achte yon manje pou 10 dola epi li kontan, li di o Jovenel, o rete la, Jovenel ou pa fon pa, Jovenel rete la ou pa fon pa. Imajine w gad nan sitiyasyon yon peyi tonbe. Pandansetan yon prezidan sou yon pouvwa, li fè tout tan sa li pa regle prèske anyen, anyen, anyen. Sa vle di li fè kèk ti wout se vre, men li pa regle prèske anyen. Imajine w nan moman sa la, ok, manje an desann. Se trè byen, manje an desann, kòb ameriken an desann. Gen anpil moun nan dyaspora k ap plenyen e di kòb ameriken an desann, mwen konnen sa. Men sa vle di, mwen tou di moun ki nan dyaspora yo, nou pa bezwen plenyen pase lakay nou, nou gen frijidè nou, nou gen manje lakay nou, nou gen aktivite pou nou fonksyone. Imajine w yon moun ki nan peyi Dayiti, moun nan nan peyi Dayiti, li pa gen yon moun aletranje. Li pa gen yon dyaspora aletranje. Sa vle di, moun sa li menm manje chè, li pa gen yon dyaspora aletranje, ebyen moun sa li menm l ap pase grangou, moun sa ap soufri. Men pandan ke kòb lan li menm, li desann, avèk sa, yon moun ap toujou kapab ede moun nan pi fasil pou l kapab manje ke lè tout bagay chè. Sa, Jovenel Moïse, mwen ba w yon aplodisman pou sa. Mwen ba w yon aplodisman. Men, sa vle di, tankou tout gwo pwomès sa yo Jovenel te pwomèt pèp lan, tout bagay sa yo Jovenel li menm l ap fè nan moman sa, l ap mete kouran 24 sou 24, epi li desann kòb ameriken, manje ba pri. Kounye a anpil moun pran yon souf, poukisa li pa t fè l depi lè l te rantre sou pouvwa? Poukisa depi lè l te moute sou pouvwa li te di bon, e sa vle di nan moman sa se mwen menm ki chèf, se mwen menm k ap dirije, se mwen menm ki prezidan, ebyen men sa m ap fè, men sa m ap fè, men sa m ap fè. Avèk sa, tout bagay t ap nòmal. Imajine w nan moman sa pandan tout Ayisyen ap pran imilyasyon Sendomeng, ap gen depòtasyon, ebyen pa t ap janm gen bagay sa yo. Sa vle di, videyo sa mwen vin ban nou ti konsèy sa jis pou m esplike nou nan ki sitiyasyon peyi Dayiti li menm li ye, sa vle di se dèske nou pa genyen yon gouvèneman. Si nou te gen yon gouvèneman ki t ap jere tout sa nou gen bezwen, ki t ap mete travay, avèk sa peyi Dayiti li menm li t ap avanse. Nou pa t ap janm ale Sendomeng pou n al pase mizè, pou nou al travay mason, epi yon pakèt lòt bagay ankò. Sa vle di, si ke yon Ayisyen li menm li kapab fè travay sal Sendomeng, li kapab fè l Ayiti tou. Men, sa vle di se sekirite an pou yo mete pou moun nan li menm pou l kapab nan peyi l nòmal, pou l kapab travay nan peyi l trè byen. Epi, sa vle di si ke moun nan li menm li kapab pouse yon bourèt Sendomeng, li kapab bwase yon mòtye Sendomeng, ebyen pou l kapab fè l Ayiti tou san kè sote. Ebyen se konsa m te pase m te pote ti enfòmasyon sa pou nou, jis m te di mwen di nou kijan peyi an ye, kijan aktivite yo ye, e sa vle di pa bliye abòne, kòmante anba videyo an, toujou pataje l bay yon zanmi, yon fanmi, avèk sa n ap jwenn nan yon pwochèn videyo. Babay mèsi anpil.